Ak yon nòt ki tris, notre Mikaben n'est plus. À Paris, le groupe Carimi te mete lajwa nan kè yon piblik ki pa sanble ak sa n konn wè deja. Yon sal ki full. Malerezman, briskman konsè lan t ap oblije entèwonpi touswit aprè Mikaben te fin pèfòme. E pandan l ap kite sèn nan, Mika tonbe. Pèsonn moun nan sal la pa ta janm imajine ke se yon dènye fwa yo t ap wè Mika k ap pèfòme. Sitiyasyon tris, se pa laswit sekouris yo pral dekouvri ke Mika fè yon arè kadyak. Malerezman, tantativ pou reyanime l yo echwe. Malgre yon esè de operasyon sur scène, daprè sa animatè Carel Pètre te anonse, men malerezman pa laswit Carel ap anonse lanmò atis Mikaben. Mika pase de prezantasyon e li klè ke Mika se youn nan atis ki pi pèfòman nan jenerasyon l lan. E pèfòmans Mika te fin bay avèk Carimi an ta pral make listwa. An efè, pèfòmans Carimi an de manyè jeneral se istorik. Men malerezman, lavi a deside otreman pou Mika. Malerezman, tout moun ki te nan sal la, ki te vin jwi, ki te vin selebre, ki te vin fete kalite rankont sa a, yon bagay ke yo t ap tann, yon bagay ke yo te toujou reve wè Michael, Carlo, Richard sou menm sèn k ap pèfòme nan non Carimi, men pèsonn, absoliman pèsonn pa ta janm oze imajine ke yo t ap pèdi yon grenn tankou Mika. E sesi nan yon sikonstans ki osi dwòl. Lè Michael te anonse pou yo priye pou Mika paske sitiyasyon an grav, tout moun te kòmanse priye pou Mikaben. Men nou pa t atann si se sa ki t ap genyen kòm rezilta. Arè kadyak sou sèn se yon bagay ki rive fasil, anpil emosyon, yon piblik ki osi gran, yon pèfòmans ki osi reyisi, anpil emosyon. E malerezman, menm jan kè l li pa ka sipòte anpil tristès, se konsa tou li pa ka sipòte anpil jwa. Lavi a frajil. Rest in peace, Mikaben. Nou p ap janm bliye w.